Mwen salye chak moun k ap asiste videyo sa. Alò, mwen vin pote yon dekouvèt pou nou, k ap trè enpòtan pou nou. Sou kesyon moun ki konekte sou kont Google nou. E sa vrèman dwòl lè yon moun konekte sou kont Google ou e san w pa konnen. Moun sa ap gen aksè a plizyè bagay k ap fèt nan telefòn ou. Ann al ansanm avèk mwen. Nou prale nan Google, aplikasyon Google lan, ou klike ladan l. Ou prale nan foto sa ki anlè sou bò dwat lan. Ou klike ladan l. Apre ou prale nan Gerencia sua conta do Google. E si se an fransè li ka make Gérer ton compte de Google. Ou klike ladan l. Mwen pral chèche pati ki rele Segurança nan pano an. Si se an fransè l ap make sécurité. La, mwen pral rankontre tout aparèy ki konekte sou kont Google mwen. Nou wè yon kote ki make Encontrar um dispositivo perdido. Se la, si m te gen yon telefòn, se la mwen kapab gade ki kote telefòn mwen an ye. Ann pa kanpe sou sa, ann ale nan plis aparèy ki konekte sou kont Google mwen. M prale nan kote ki make Gerenciar dispositivo. La, mwen wè tout aparèy ki konekte yo. Mwen gen yon Galaxy A22 ki konekte. Mwen gen yon X Plus, X Plus. Mwen gen yon Windows, yon desktop, yon computer oubyen yon laptop. E mwen gen yon Galaxy A30 S ki konekte. Sa t anba yo, se aparèy ki ke mwen te dekonekte. Si ke nan pati anlè sa, aparèy ki konekte yo, ou ta wè ke se pa yon telefòn oubyen yon konpitè, ou pral klike nan 3 pwen sa, nan 3 pwen nou wè ki sou bò dwat lan, nan chak devan aparèy yo. Pa egzanp, mwen genyen Galaxy A30 S. Si m bezwen dekonekte aparèy sa, m ale nan 3 pwen sa yo. M ale nan sair. Sa vle di aparèy sa ap sòti sou kont Google mwen. Mèsi anpil. E se tout sa yo mwen te genyen e pou nou. Si ke ou ta vle e konnen plis enfòmasyon, wa kite yon kòmantè, oubyen si ou ta vle aprann yon bagay, w ap kite l nan kòmantè e m ap kapab reponn ou si m kapab. Pa bliye kite yon like pou kapab toujou ankouraje travay la. Si w se yon nouvo, pa bliye abòne pou kapab toujou jwenn videyo yo e pataje pou lòt moun kapab aprann tou. Mèsi anpil, se Freslen, pansè pa w la.